l isi, mete l isi, timoun, ann kanpe. Sa l te ye la bann pil bann ti grimas sa yo vin kanpe devan m la. Wè si nou pa ban m pase, m ap souflete nou grenn pa grenn la. Twòp vin bay, twòp vin bay, twòp vin bay, twòp vin bay. Nayou, pou jan m renmen w, m wè dat m ap pale ansanm avè w ou pa janm vle reponn mwen toujou. Sa k fè w cho konsa? M pa di w tann mwen? An e sa w di? M pa ta vle pou yon lè se nan men yon lòt fi pou w wè m non. Sa t ap vrèman fè m mal paske m renmen w anpil. Antouka kite w ap tann mwen. Bon mesye sa k te pran m la? Pou dat li te ap pale ansanm avè m la m pa t janm reponn li. Men kounye a m tèlman regrèt li, anfen. Epi, demwazèl sa menm kote l soti? M ta renmen konn kot sa soti wi mwen menm. L annik parèt, li vin pran tèt ti gason an nan men m. Antouka, Nèg sa m tande k t avè l lan, fò m chèche wè l pou m konnen. Kòman misye fè lage fanm ni an pou e mari moun l ap vin anmède bò isi an. An nou fè kò sou mwen, nou bat mwen. Wi, nou bat ou menm, wi, sa k gen. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm, tande. Sa k gen, sa k gen, n ap fè w kite. N ap fè w kite. Alo? Solomon, kote w ye la? An, ebyen oke. Anben, m ap tann ou pou n antre ansanm. An, ebyen m ap tann ou bò mi gwo wòch la. Dakò. Alo, Man, kòman w ye la? Kote w ye la? An, sa w konnen m ta di w la? Ou mèt fè manje a wi, paske m pral pase yon kote la, m ka pran ti tan pou m vini. Ebyen oke. Dakò, m ap vin talè. Bonswa manman Manou, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M trè byen wi, gras a Dye. E ou Tracy? Kisa? E ou pa di m bonswa? E si m vle wi, dayè nou granmoun. Ou bliye lè bòn manyè, on obligasyon. Ah bon? Kounye a timoun pa respekte granmoun ankò? E ou pou di m? Dayè m pase la, li salye, e si m vle salye w, dayè m granmoun, m ka salye w lè m vle. M ka pase m wè w nan lari a tou, men m rele m pa vle rele w, sa k gen nan sa, e si m vle? Tracy, se yon timoun ou ye wi. E vre, ou menm ki di l. Ou menm ki di l, men mwen menm m pa wè sa. Ou fenk ap parèt wi. Menm lèt poko soti nan tou nenw non. Bon dat m la wap di m fenk ap parèt, pa vre? Dat m la wap di m fenk ap parèt, mwen m pa wè sa. Tracy. Sa k genyen? Konsa papa m te leve w? Oh, sa wap di m la? Ou genlè bliye si m granmoun, m fè sa m vle wi. Tracy, oh. Sa w genyen panse Kounye a w pa respekte manman Manou? Sa manman Manou te ye? E si m vle, m pa respekte manman Manou, sa k gen nan sa? Oh oh, ou fè m sezi wi. Sa k gen w sezi a? Ou panse Manou t ap jwenn papa w nan lari pou l ta reyaji jan w reyaji la? M pa konn sa w ap di m lan. Si Manou te vle, Manou granmoun, m granmoun. M fè sa m vle, Manou fè sa l vle. M rele Tracy, li rele Manou. Nou chak gen tanperaman pa nou. Tout lè timoun yo ap pote m plent pou a mwen, m pa t panse w te nan eta sa non. Kounye a w byen kontan, ou wè tout, ou wè prèv tout sa timoun yo t ap di w, e pa vre? Mwen m panse manti y ap fè sou ou wi. Manti y ap fè sou mwen wi. Yo te ka fè manti sou mwen tou? Non, non, pa di bagay sa fò pou moun pa tande. Franchman m sezi. Yo pa t ap janm ka fè manti sou mwen tou. Bon Tracy, ou pa wont? Wont nan kisa ma chérie? M fè sa m vle tande. Epi kite m pale. Lè fini tou e pa avèk Steïka w t ap pale? Kontinye pale a Steïka, fin di sa n ap di a mwen menm pou m kontinye. Tracy wè? Sa k genyen? Si w te vle chérie. Chak ti bagay m tande, oh m ap di papa m, m ap di sesi, m ap di sela. Papa m peye w pou sa? Wè Tracy, si w pa kite maledve. Li pap bon pou ou non, wap regrèt wi pi devan. Oh mèsi konseyè la. Oh oh franchman m sezi pou ou wi. Ou pa bezwen sezi pou mwen ankò. Sa w gen wap mache tou dezole konsa? Ah. A kisa? Sa w gen la? Yo mande w sa w gen wap fè stil. Se pa stil map fè non Lala, m jis pa santi m byen. Sa w genyen? M pa santi m ka esplike w sa m gen an kounya. Poukisa w pa esplike m li? E pa kouzin m ye? Ah, esplike w li e pa anyen w pral fè pou mwen. Ah, menm ke sa, m pa panse sa yon pwoblèm si m konnen. Ou vle konn sa m gen? Wi. Ou sonje lè ke nou te rankontre avèk Sterline nan? Apre w te fin ale a, m te rete pale ansanm avè l. Sa k pase? Donk, e menm bagay sa k ap domine m. Tout sa m te fè pou l tande m jis pou l te ka padone m tou de fason ke m te reyaji ansanm avè l. Tout sa m fè l pou l tande m, li pa dakò pale ansanm avè m. Jiskaske li arive ale kite m kanpe. San ke li pa rache yon mo nan bouch mwen, d'une fason ke pou m te ka, pou l te ka asepte m. Poko, ban m di w. Paske w al pale avèk Sterline, li pa okipe w, poutèt sa ou fè figi w fennen, w a di se yon moun ki pral mouri a? Ey! Ou wè Sterline renmen w? Ou panse si Sterline te renmen w, san l pa ansent, vre l t ap di w li ansent? Vre l te bezwen debarase l de ou? Pa kouri kwè l konsa non Lala. Ou di pou poutèt Sterline pa pale avè m konsa. Sterline pa ke nenpòt moun non pou mwen. Donk Sterline pa yon senp zanmi. Si se te yon senp zanmi, sa ka rive ke m te reprann mwen. Men Sterline se te moun ki te fè kè m bat fò anpil. E vin jwenn aprè l te vin di m li ansent lan, mwen te reyaji trè mal ansanm avè l. Donk sa vin fè ke konsyans mwen pa anpè, paske m pa t dwe reyaji konsa. Men m konprann sa, m pa wè pou ki rezon w oblije ap met tèt ou nan eta sa a. Sterline la, ou la? Men antouka Lala, m pa rete kwè Sterline ap tounen avè m ankò. Ou wè w ap di m malelve? Se kounya w pral wè m malelve? Si ti teten w lan, ti grimas ou an pa sispann fè tripotay sou do m, se sa m bliye m p ap fè l. M ap kenbe l, m ap pije l pou ou epi m pran ma a m ale. Sèl sa m te ka, ou wè m tou avèti w deja. Pou si m ta kwaze l nan lari, m ta kite rès la atè a pou yo vin ranmase, pou pa ni vin devan pòt lakay mwen, ni wè m nan lari kanpe m sou men paske m tou pale w pou tou klase ti grimas ou a nan wòl li. Wè m pran tan m pran san m ap tande w. Wi. On bout bwa m pa jwenn la non. Si m te jwenn on bout bwa la m te pran w. M te regle avè w pou mèt ou wi. Men mwen madanm bat mwen, bat mwen non. Ou pa jwenn baton an pran la men. N ap bif ansanm sa k genyen. Men mwen bat mwen, sa k genyen ou menm? Sa k pase la? Bon madanm nan di l ap bat mwen, m ap ouvè kò m devan madanm nan pou l bat mwen. Ou gen lwa? M pa konn sa w ap vin di m nan la. Epi ann ale tande paske mwen m ka souke madanm sa la si m ret kanpe. M ale. Madanm. Hey! M pa janm sezi konsa non. Gad yon istwa. Yo te konn ap di m Tracy maledve, m pa t panse nan eta sa l te ye non. Bon! Kounya eta tifi sa m te lage Manou nan zanmitay avè l. Oh oh! Hey! Bon si Manou pa e nan eta m wè tifi sa la e gwo chans wi. Non, fò m rejwenn a papa l pou m pale avè l. Mezanmi, m pa janm sezi konsa. Antouka Solomon, e pa sèl Sterline ki gen kòm fanm ki egziste. M pa wè pou ki rezon w fè kò w mòl kraze tèt ou konsa pou Sterline. Antouka Lala, sa m ap esplike w yo, ou p ap ka konprann mwen. Fòk ou ta nan mwen oubyen fòk ou ta nan plas mwen pou ta resanti sa m santi an epi pou w te ka konprann. Solomon, mwen di w reziye w. Si Sterline te renmen w, e pa konsa l t ap fè l. Ou pa wè sa l fè w? Li te bezwen kite avè w. Li kreye yon fason pou l kite avè w. Kot sa w pa ka konprann la? M pa fin kwè sa non Lala. Tou senpleman li te gen dwa chwazi se konsa pou l fè m tès lan. Donk ou pa ka di se paske l pa t renmen m. Oparavan, se pa t konsa sa te ye. Nou te konn fè anpil womans, nou te pase anpil bèl moman. Donk m pa panse se paske sa vin pase a pou m di l pa renmen m. M gen dwa reyaji yon fason ki pa fè l byen, ki ka pouse l al fè de bagay ki pa nòmal. Men m pa rete kwè se paske l pa renmen m. Si l te renmen w vre, li gentan konnen sa l fè a pa bon, li antò, li ta mache sou ou. Gen yon bagay pou w konnen Lala. Lepli souvan lè w gason, lè yon bagay pase, depi bagay la deranje nou toulède, se ou menm ki pou apwoche moun nan, menm si l te antò. Pa bliye mwen te fè l sa ki mal tou. Donk, sa ka rive li antò, men mwen menm, fason m te reyaji an, m vin pase pou tò an. Donk, m gen rezon pou m al rapwoche l. Bon, moun nan pa vle pale avè w di w pral rapwoche l. Antoulèka, m pa renmen jan w ye a non. Fò w reprann ou, oke? Enbyen oke Lala, men m pa panse se yon bagay k ap fasil pou mwen non. Ebyen gad pou wè. Marshall, anpil eskiz wi. Poukisa konpè? Apa m ap aprann ti pitit fi m nan di m, Tracy detrense bò tèt ou. Konpè? He, e sa fi sa bliye l pa di m wi. Men, ou pa t ka kache yon bout baton epi w wonfle l anba baton. M di l sa, m di si m te jwenn yon baton e mwen k konn sa m t ap fè l. An an! Fi a antre anba vant mwen, li di m konsa, enben ou pa jwenn baton, ann pran lamè. E sa m tande. Men gad yon jèn fanm mesye. Men talè a la, lè m aprann bagay lan, s on kout baton m fredi nan tete l, taf! Pou mwen menm m prèske tou bat m atè. Rete konpè, ou ba l kout baton? M t ap fin avè l. Men konpè gen de kout bwa konn bay timoun yo dèfwa l konn domaje yo wi. Bon, okontrè, se rezilta egzamen sa m ap tann pou m pase sou fyèl li. Li pral wè kote mwen menm, m pral manche men m pou li. Monchè konpè, dèfwa nou fè timoun yo, nou pa fè edikasyon. Men, jan m wè ti kòmò l ap derape la konpè, hum. Yo pa pran santiman non. Li pa pran nan, li pa pran santiman m. Si te pran santiman m, fò l ta yon bon moun. Kounye a li koute lòt jèn fanm k ap fè l al nan kwè yon bagay tande yo rele kwè nan pisin, sesi sela, se lòt bò wi moun nan li te. Mwen m kwaze avè l nan ide pou m te pale avè l, bon jan jèn fi a pran m nan la, m pa ka pale avè l non, li p ap tande m. Ok, m konprann wi Peter. Men ban m di w yon bagay. E, ou fèk kwaze avèk yon moun, ou kouri renmen avèk moun nan, ou pa menm konn moun nan menm. Ou pa konn ki jan de moun li ye, kisa l ka fè, kisa l pa ka fè. Men Nayou ou gen tout tan sa w ap poze ansanm avèk Nayou, ou gentan abitye avè l. Ou konn tout sa l ka fè, tout sa l pa ka fè. Men poukisa se moun sa w oblije Ou oblije. Ok, ou m konprann ke Nayou pat potko reponn, men m te gentan di w sa, li yon ti jan pè. Men li te ka reponn ou kanmenm. E si ke ou wè l ap kriye bagay sa, se paske l renmen w, li renmen w Peter, poukisa w fè sa? Kèt, èske m pa twò prese sou desizyon m pran nan renmen avèk Sterline nan? Nayou dat m ap koze ansanm avè l li pa janm vle reponn mwen. Poutan m vrèman renmen l. Li pa janm reponn mwen epi mwen menm m al renmen ansanm avèk Sterline. Epi m vrèman renmen Nayou wi. Antouka, m renmen a Sterline, m renmen avè l nèt. M p ap retounen sou desizyon an non. Paske m deja renmen ansanm avè l. Makomè, ou va eskize m. Monchè konpè, dèfwa nou fè timoun yo, nou pa fè santiman yo. Ti kòmè w la m te jwenn avè l byen pwòp. M panse m pral pale avè l nan lide pou l te ka chanje, men fason l akeyi m nan pa bon ditou. Imajine w, ou se yon gran grandèt nan zòn nan. Nou la depi lontan nan zòn nan epi pou Tweety ou chwazi yon bagay konsa. Bon l di m si m pa pale Manou, li ta kwaze Manou sou wout li, se sa l bliye l p ap fè Manou. Bagay anpil, anpil. De tout fason, timoun ap toujou ta vle mete nan kont. Jan m te di w la, m te di w mete l chita pou pale avè l, bon, si m pa tande etranje, pa paran pa li pral tande. E leta m ap bay, m ap fè leta kado l. Bon, konpè, ou panse l pral pè leta? L al goumen a men avèk leta. Ah. Ba chanjman non. Ebyen antouka Pègi, m pa rete non, m ale, ou pa bezwen fatige w. Ah ok. Men dakò, m ale. Pa gen pwoblèm, m ap aranje sa. Dakò. Bonswa mesye dam. Bonswa demwazèl. Eskize m wi, mesye. Se kote m vini wi. Demwazèl ki rele Sterline nan, e pa ou k mennaj li an? Wi, poukisa? Plent mwen vin pote w pou demwazèl lan. Paske, m aprann konnen l jwenn mwayen, li pran nèg mwen kareman. Mwen vin pote w plent pou li, pou w fè l ret nan wòl li. Kisa? Sterline pran nèg ou? Jan w tande a. Ti nèg ou wè l ansanm avè l la, e pa dat ti nèg la pale ansanm avè m. Ti nèg la renmen m, m renmen l. Men m potko vle reponn li, m te jis ap pran ti tan toujou avan m reponn li. Men se rete m ret konsa m wè manzè plake a misye. Lè m al chèche pale a misye, manzè fè m konnen kareman o se li k pou ban m pèmisyon pou m pale a Peter. Ah! Ah, ou wè sa m t ap di w la? Sterline te renmen w, li te renmen w li gentan pran yon lòt nèg. Oh oh!